Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m kote jodi a la nou fin konfime jan y ap travay Guy Philippe an Ayiti mezanmi kote nou wè tout tan yo yo bezwen yon moun fè prezidan yo wè se pati de ekip Babekyou kanpe ou pap janm ka rive fè prezidan nan peyi a tout tan lòt peyi ap gade w avè yon manch long nan men w tankou jan y ap travay Guy Philippe avè yon gwo zam nan men e nou deja konnen tout tan yap travay miyati a konsa yap deja konnen se yon gang ou ye nan peyi a kote nou wè tout ekip nèg sa yo kanpe ansanm avè e kote nou kote Ariel Henry tap pale ki fèm pa pot zen sa pou nou kote Ariel Henry di li menm jan Guy Philippe metel deyò nan peyi a. Guy Philippe panse lap rive fè yon pwezidan an Ayiti bagay yo pap dous pou Guy Philippe paske Guy Philippe bal yon move kout eta mezanmi nou deja konnen tout moun ki sou yon pouvwa li pap janm dakò kite pouvwa e nou deja konnen Ariel Henry te gen tout gang sa yo nan peyi a kap kraze peyi a nan eta kote w pase w jwenn yon bandi avè yon manch long e nou deja konnen an Ayiti. Tout sa moun yo fè se se plis kidnapping yo fè nan peyi a e nou deja konnen tout bagay chè an Ayiti tout ti jèn avè yon manch long nan men yo e lè nap gade Babekyou se li menm kap kraze peyi a nan eta sa paske Babekyou li menm li plis ke yon prezidan an Ayiti kote nou wè Ariel Henry di li menm.